Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Women chapit 5 vèsè 1. Koulye a, paske nou gen konfyans nan Bondye, Bondye fè nou gras, n ap viv san kè sote ak Bondye granmèsi Jezi Kri Senyè nou an. Tit meditasyon an, Èd favè Bondye a. Nan listwa Dayiti, gen yon prezidan nou konnen ki rele Jean Bertrand Aristide ki te vini avèk yon ti fraz konsa, Lapè nan vant, lapè nan tèt. Oudimwens, lapè nan tèt, lapè nan vant. Fraz sa gen anpil pwa wi. Si nou mete l nan balans, se anpil koze wi, li peze anpil wi. Lapè nan tèt epi nan vant. Sa vle di kè poze, epi nan vant lan pa gen grangou ankò. Nan menm sans sa, m te kapab li Ezayi chapit 9 vèsè 6. Kisa l di? Ban m li l an fransè dabò. Li di, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule, on l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. An bon kreyòl, an nou li l. Ezayi 9 vèsè 6 la. Nou gen yon ti pitit ki fenk fèt. Bondye ba nou yon gason. Se li menm ki pral chèf nou. Y a rele l Bon Konseye k ap fè bèl bagay la, Bondye ki gen tout pouvwa a, Papa ki la pou tout tan an, Wa k ap bay kè poze a. Lè nou pale sou lapè, li enpòtan pou nou konprann ke sa pa vle di ke nou ta dwe toujou kalm, kontan oswa menm dekonekte nan kèk sitiyasyon konfli. Men, moun k ap fè lapè yo konprann ke jwenn lapè ak Bondye vin jwenn nou kòm yon zak favè, yon bagay pitit li yo resevwa kòm yon kado ke yo pa menm merite, yon kado ki gratis, ki pa gen pri. Se lagras, hein. Yo rekonèt ke efò yo nan direksyon bòn volonte ak amoni sèlman fè posib gras lanmou Senyè a, e ke travay rekonsilyasyon an pa ka fèt avèk fòs pa nou, sinon se avèk volonte Senyè a. Pandan n ap tann retou Senyè Jezikri a, li envite nou akonpanye li nan travay fè lapè nan mond lan. Men sa apòt Pòl te di, Se poutèt sa, lè nou te jistifye gras ak lafwa, nou gen lapè ak Bondye gras a Jezi Kris, Senyè nou an. Se li n sot li nan Women chapit 5 vèsè 1 an. Lagras ki rekonsilye nou ak Bondye se menm favè nou rele pou nou bay lòt moun. Kolosyen chapit 3 vèsè 12 a 14. Èske w kapab rekonèt favè Bondye a nan pwòp lavi w? Ki jan favè sa a li menm pèmèt ou chèche rekonsilyasyon? Nan ki fason ou ka pwolonje favè nan relasyon oswa nan kominote kote ke w ap viv la? Jezi Kris, tou kòm vèsè a di li, li se konseye nou. Li se Dieu Tout-Puissant, Père éternel, Prince de la paix. Ke Bondye beni nou.